E bonjou, bonjou zanmi m, fanmi m, fanatik la fanmi Loto Haïti Pro depi 345, kòman nou ye zanmi m, kòman nou ye fanmi m? E maten an ki se 16 out 2025, se avèk yon fyète nou kontan antre lakay chak grenn fanatik pou nou pote dezyèm vèsyon, premye vèsyon videyo maten 16 out 2025 lan. E ou menm ki apèn konekte, nou di w byenvni ou lakay ou. Ouvè kò w, kale kò w, chanèl la se pa w. Zanmi m, yeswa Joja jwe 751 27 03, n ap gade 27 ki pran bòlèt la pou li. W ap gade nou te ba w 715, nèg yo ban nou 751, se konsa nou te fè l chanèl kou VIP. Ok. E Florida vin jwe 620 nan maten, menm goumen ak 20 pou 20 parèt, 20 pa parèt, m kite l, m pèdi 20. Kote m te gen 20 chita nan VIP m, m pèdi yeswa, 44 29, nou pase akote, e New York vini avèk menm 72 la, 672 43 72, nou pase akote. E maten an la, kisa nou pral dispoze nou pou nou fè la? Nou pral gade pou nou wè kisa k ka fè. Enben, n ap pase byen rapid avèk 2 maryaj. E maryaj n ap fè maten an la, maryaj, maryaj n ap gen pou nou fè maten an la. Premye maryaj nou, e n ap gon boul tankou 68. 68 86 kapab akonpanye l pa 35 53. E anplis, dezyèm maryaj nou ka gen la, 06 60, kapab akonpanye l pa 97 79. Men maten an la, kisa n ap veye maten an la? Nou wè nèg yo ap ban nou dat di jou an retrè. Yè nou fè jounen an ap jwe a 15, se yeswa 15 tonbe. Maten an la, nou gen 2 boul ki ka epi ki ka parèt la. E sòf yo ba w 16 oubyen yo ba w 15. Men boul sa yo p ap nan videyo nou yo pou maten an la, zanmi m. La nou pral jwe Loto 3 pou nou wè kisa nou ka fè maten an la, Loto 3. Zanmi m, like yo enpòtan pou nou, zanmi m. Like yo enpòtan pou nou. Se sa m ka di nou, like yo enpòtan pou chanèl la, zanmi m. Li enpòtan pou mwen menm k ap fè sakrifis pou m chèche karaktè pou nou. Malgre dèfwa yo reponn, dèfwa yo pa reponn, like yo enpòtan pou nou, zanmi m. E 6 e 6, 12, 19. E n ap fè 168, n ap fè 106, konsa n ap fè 164, n ap fè 184. Nou ba w 3 loto 3, nou pral chèche boul pè pou maten an la. Boul pè maten an la, tout moun wè yo, men pandan se tan yo p ap soti non. Men nou pa ka pa vin avèk boul pè tout moun wè maten an la, tout moun wè 22, dèyè 77 ki fè 2 kabès la. 72, padon. E mwen menm, si m yon boul m ap X, m ap di 83, 88. E la nou pral dè boul cho pou maten an la. Zanmi m, fanmi m, like yo enpòtan pou nou. Pa bliye ou menm ki vle jwenn mwens karaktè, rele nan +1 829 651 16 77 oubyen 849 804 72 08, se la w ap jwenn nou. E premye grenn boul cho nou pral dè, nou pral dè 68, kapab premye karaktè pou maten an la. E dezyèm karaktè nou kapab 84, twazyèm karaktè nou kapab 06 60, e senkyèm karaktè nou kapab 64. E senkyèm karaktè nou kapab 35, 35, 53, e anplis nou gen 79, 97. Zanmi m, se te yon fyète pou m t avè w maten an. Abòne, pataje, mete like, se meyè fason w ap rete konekte. E ban m, kòm m di nimewo a se +1 829 651 16 77, oubyen 849 804 72 08. Babay, n ale, n ap kwaze nan lòt videyo. Tchaw.